yo. M di w sa deja, wè m pran egzanp madanm mwen. M pa di w se yon moun ki pafèt ke l ye non. Tout moun gen defo yo. Men sa m te soulinye l. Depi madanm mwen sot Etazini, e konsa n te konn viv. E pa sou ofrann. Lè n pa gen lajan, li di cheri m pral Etazini, m pral fè 6 mwa. Epi l pran 6 mwa kontra. E nurse li ye, l fè travel nursing. Epi lè l rantre a yon 20 000 dola, li ap retire yon goud ladan l. Epi kounye a, lage l nan men PLM. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? M pa ka bezwen kòb epi li menm pral pede m. Non, non, non. Fanmi l ta bezwen yon bagay, e mwen pou l vin jwenn. E mwen ki gen kòb la. Konbyen moun ki avè m la? Lè w respekte fanm ou, lè w respekte madanm ou, respekte mari w, oubyen w renmen mari w, oubyen madanm nan renmen madanm ni, oubyen e fanm nan soumiz a mari l, m p ap ba w manti, fwaye a ap byen mache. M p ap ba w manti, lè kòb sa tonbe nan pòch mwen, m santi m gran nèg. Gran nèg. Konprann? Se wa pa kouzen m. Se pa blag m ap ba w la non. Men jodi a tou ba yo e vis vèsa yo ye. Konprann sa vle di w lontan e sa m ta fè pou li men jodi a e sa m fè pou li li menm. Bagay konsa li ye. Menm respè, menm respè l te gen pou mwen an. Donk lè m pa t gen kòb men lè m vin gen kòb jodi a l gen menm respè a. Konbyen moun ki la avè m la a? Donk menm bagay la se menm jan. M pa t janm ka soufri sou kòb li, jodi a l pa ka soufri sou kòb mwen tou. Respekte mari w menm si l p ap travay. E m te di sa deja. E m toujou di l. Toujou di l. Lè m pa kwè m ap deranje, e pa yon pwoblèm ke l ye tou. Se gen bagay yon moun ka wè nan ou.